E mwen tounen live, mwen tounen live. E m ap di yon gwo bonswa avèk chak grenn Ayisyen ki sou bout tè sa ki ap gade videyo sa nan moman. E m p ap twò long, m ap tou anonse nouvèl la. Obed Kiki Joseph, e yo akize e ki ta vyole demwazèl lan, e Evelyne Sincère, Obed Kiki Joseph nan moman m ap pale la li nan men m. Ok? E nou pral remèt li bay lapolis, men avan nou remèt Obed Kiki Joseph bay lapolis, mwen vle asire nou, e sa k fè nou fè live lan menm, ok, nou vle asire nou, premyèman, ke misye li pa mouri, li pa gen anyen, nou remèt li an bon eta. Nou pa frape l, nou pa fè l anyen, paske nou konn kisa opinyon yo pral di. Se paske n te gen kontwòl misye ki fè se nou k pran l. Misye, nan telefòn misye te pale sou radyo Mega, dcpj telefòn misye. E misye retwouve l nan yon zòn ki sou kontwòl Jenèf an fanmi e alye, manyen youn, manyen tout. Jan nou di a nou menm, nou pa janm nan vòlè, nou pa janm nan kadejak, nou pa janm nan kidnaping, nou pa konn tiye moun pou lajan. Obed Kiki Joseph lan men nou nan moman, e jodi a m te gen pou m te fè yon videyo, men kòm nèg Jenèf yo te mete m sou sanksyon, yo pa t vle m pale, yo te mande m pou m fè silans, se sa k fè m pa t fè videyo, paske m ap gade demwazèl la mouri, nan ki eta nou itilize non tifi a pou n fè kapital politik nou. M ap gade demwazèl la mouri nan yon kondisyon atwòs konsa, tan pou nou ta fè solidarite avèk fanmi l, se rete nou rete nou ap di e ke se Jenèf ki fè l. Mwen menm pèsonèlman k ap pale la, m gen yon pitit fi ki gen 13 an. Tout nèg ki nan Jenèf an fanmi alye, nou tout gen pitit fi. Kòman w panse ke n ta pral kosyone yon krim konsa? A ki enterè yon nèg nan Jenèf ta fè l? Enben, jounen jodi a, nèg nan Jenèf, nou konn ap di ki se bandi, ki se gang yo, e ke misye fè zak li, misye vin kache nan zòn nan, kòmsi pou l ka sible nou. Enben, nou vle lemond antye k ap gad live sa, e ke konnen ke Obed Kiki Joseph li nan men nou, e ke nou pral gen pou nou remèt li bay lapolis. Ok? Sa vle di, li lè li tan pou bagay sa yo fini nan peyi a. Lè yon krim pase, tan pou nou kite lajistis a lapolis fè travay yo, tout bagay nou lye yo a politik. Tout bagay, ou konprann mwen, nou vle fè konprann ke, e ke se Jenèf ki fè l. Paske, jan m toujou di a, nou pa ka itilize Jenèf an fanmi alye, manyen youn, manyen tout, nou pa ka itilize l e ke a dè fen politik. De se fè, tout sa k pase, n ap fè yon jan pou n detwi imaj nou. Mwen vle chak grenn Ayisyen k ap gad videyo sa a konnen ke Jenèf an fanmi e alye kreye spesyalman pou nou stabilize peyi sa. Jenèf an fanmi e alye kreye e ke pou pa gen goumen nan geto yo. Jenèf an fanmi e alye kreye pou nou wè kijan nou kapab fè jounen jodi a e ke pou Ayiti pran wout devlopman, pou peyi sa ka rive pi lwen ke posib. Ankò yon fwa mezanmi, tout moun ki ap gade live sa, pataje live la e n ap mande lapolis e ke misye nan men nou e nou ap fè kontak yo, nou ap fè kontak yo, vin a misye mwen. Vin a misye, vin a misye mwen pou m moutre misye toujou e ke pou anpil moun pa di ke m ap pale m pa janm moutre misye. E men, men, men towo a, vin non, bese non frè m. Men, men misye, moun ki konn misye, misye nan men nou. Ok? E misye yo akize ki, e ke ki vyole demwazèl la epi ki tiye l. Ok? Men misye la depi yè, misye vin kache nan zòn nan, e ke yo retrase apèl misye nan zòn nan, e ke nou menm kounye a nou pran misye, men nou pral remèt li bay lapolis. M ap redi sa ankò. Lapolis nou pral remèt misye ba ou, nou pa bezwen nèg vin avèk pil bakòp la, pil bagay pou vin tire nan zòn nan dènye ta anonse ke nan men nou. Talè, nou pral jwenn yon fòmil, yon fason pou nou remèt misye bay lapolis. Ankò yon fwa, tout moun k ap gad videyo a, mèsi anpil. E n ap remèsye pèp ayisyen an, n ap remèsye chak grenn moun ki kwè nan Jenèf an fanmi e alye manyen youn manyen tout, ki konnen ke nou se pè de fami e ke nou se dèzòm responsab, nou se moun ki renmen peyi nou, nou se yon ekip nasyonalis nou ye. Gen bagay nou p ap janm patisipe ladan l, gen bagay nou p ap janm fè. E m repete l deja, nou tout gen pitit fi, nou tout gen fanmi, nou tout gen sè, e ke pou n ta vyole, pou n ta pran yon jèn demwazèl konsa plen avni, pou n ta pran yon vakabon ki ta fè yon zak konsa pou n ta kache l. Oubyen yon vakabon ki fè yon zak konsa pou n ta aplodi ladan l. Jamè, nou pa konsa, nou p ap janm konsa, e ke nou vle chak grenn moun k ap gad live sa a konnen ke E Jenèf an fanmi Ale ap travay pou yo, n ap travay pou yon lòt Ayiti, pou Ayiti ka an pè. Ankò yon fwa mèsi. E moun k ap pale a rele Jimmy Cherizier, nou konn sa deja. E yo ban m yon ti non jwèt Barbecue. Epi se G9 an fanmi ale li ye manyen youn manyen tout. E ke n ap toujou goumen pou yon lòt Ayiti. M ale. Ann al pale de, trè rapidman, Evelyne, e anvan m vini sou kijan yo pran w lan, epi tretman yo ba ou a, n pral pale de tretman an. Kounye a, ann pale de Evelyne Sincère. Èske ou rekonèt Evelyne Sincère? Non. Èske w rekonèt Naïssa Sincère? Non. Ok. Ou di nan Radio Mega, menm radyo sa a, yo pirate kont ou. Depi kilè yo pirate kont ou? Boukante lapawòl. Bon. Avan tou, telefòn. Hein? Avan tou, telefòn mwen te pèdi kèlke mwa. M pa, mwen pa raple m. Raple m egzakteman ki mwa telefòn ou te pèdi. Èske se nan mwa out? Èske se nan mwa septanm? Ki mwa? Bon, mwen p ap kapab di w aklè ki mwa l te ye. Men te gen plizyè mwa ke telefòn mwen te pèdi. E sa m di w, gade, fon ti, fon. M pa vle aksantye m sou yon mwa pito pou m bay manti. Paske manti pa gen jwèt ladan l. Men te gen plizyè mwa telefòn mwen te pèdi. Non, tande, tande. Ann gade ki mwa, pa egzanp, pap. Mwa out se dènyèman la, mwa septanm se dènyèman la. Ban nou egzakteman ki mwa. Bon, m pa ka di w egzakteman, m di w sa deja, m te reponn ou sa deja. Mwen pa vle bay manti. Non, e tande, ou pa bezwen bay manti. Nou pa mande w dat egzak. Nou di w, raple m ki mwa telefòn nan te pèdi. Si w pèdi yon telefòn, w ap konn ki mwa. Èske se septanm oubyen out? M pa raple m ki mwa. Ou pa raple w ki mwa? Men depi kilè w pa wè telefòn nan? Ou te pèdi l? Depi kilè w telefòn nan pèdi? Sa gen konbyen tan? Mwen di w sa deja, telefòn nan pèdi, mwen pa ka di egzakteman konbyen mwa sa gen, konbyen tan sa gen. Ok, dènyè telefòn ou te genyen an, telefòn ou vin genyen an, kilè, ki mwa w achte l? Pou le moman la m pa gen telefòn. Ou pa gen telefòn? Non. Bon, ou te pale a Radio Mega, se sou yon telefòn. Wi, sou yon telefòn egzakteman, paske m ap viv lakay mwen avèk fanmi m, kanmenm fò m te jwenn yon telefòn, men se pa telefòn pa m. Ok, ban m mande w sa. Anvan m vini sou telefòn nan. Piske w di kay sa a ou te fè foto, ou te fè foto tou de jaune nan, kay la pentire an jaune, se yon kay ou konnen ki nan Dèlma 18. Enben, dwòl de koyensidans, demwazèl la tou lè y ap pran foto l pou yo te voye bay fanmi l, Evelyne, yo mare bouch li, yo mare zye l. Se nan, se yon kay ki sanble, ki gen menm penti sa a. Èske pèsonaj sa w ap viv lakay li a, èske ou ka pèmèt nou fè yon ti kominike avè l pou n mande l kisa Evelyne t ap fè lakay li? Bon, Evelyne pa t janm te lakay li. Men mwen menm, mwen ka bay prèv ke m ka bay ki kote pèsonaj la abite, m ka eksplike w ki kote li ye epitou si gen yon, kòman m kapab di sa, yon ekspertiz k ap fèt nan kay la pou m kapab distenge kote ke demwazèl la ye avèk kay la, ki diferans ki genyen. Se kisa? Alo? Mwen di w konsa ke mwen kapab eseye idantifye kay la, eseye lokalize l pou yon, kòman m kapab di sa, yon sipèvizyon ka vin fèt pou kontwole kay lan avèk kote ti dam nan te ye a, diferans ki genyen ladan l, byen ke se menm koulè wi vrèman. An, sa vle di w gentan wè l? Wi, wi m wè, m sou rezo sosyo a m ap kontwole tou, mwen wè imaj yo vrèman. Ou wè imaj yo e ou wè yo sanble? Egzakteman, yo sanble. Ok. Byen ke gen diferans, paske se pa menm. Ok. 17, 17 jiyè, e Evelyne Naïssa, li poste on foto sou Facebook. Epi, ou gad foto a, epi w, la a mwen nan 17 jiyè. Ou plenn, ou fè humm. Epi, Evelyne reponn ou, Sa w genyen Kiki, kouman w ye? Ou tag foto a pou mete yon ok, epi w di a, ou lage m. Ou sonje w te di li sa? Bon, si m pèdi yon telefòn, m pa ka kòmanse m ap di, a, ou lage m. Kòman w ka konprann sa? Ou pèdi telefòn nan, men w pa sonje kilè w pèdi l. Egzakteman. Ok. Bon, antouka, nou pral, nou pral, nou pral kite w paske nou konnen ke mesye yo pral remèt ou, ou nan wout la pou al jwenn lapolis. Men anvan w ale, ban m mande w 2 eleman sa yo. E kouzin Evelyne klèman di li konnen w, ok, gon kouzin Evelyne Sincère ki di wi, li konnen w trè byen, foto sa se ou menm, e ou te. envite Evelyne pou l kapab soti ansanm avèk ou, ou ba l yon bagay pou te soule l, e èske ou sonje ke ou te fè sa? Bon, mwen pa konn rankontre avèk moun sa w ap di m nan ditou. Sa vle di ke se yon bagay ki vrèman enposib. Kòm li di li rekonèt mwen, m panse ke lè nou fas a fas nan dcpj, lè sa, sa ap klarifye. Se sa y ap wè kiyès ki nan mansonj ak kiyès ki nan verite. Paske moun sa m pa konnen l ditou. Ok. Li rekonèt mwen, mwen m pa konnen l, paske m pa konn wè avèk moun. Mwen pale avèk de nèg nan ri Sen Maten ki klèman di m ke ou pa t ri, ou gen lontan depi w pa nan zòn nan. Kòman? M pale avèk yon nèg ri Sen Maten ki di m ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn nan. Kisa w ka reponn sa? Nan ri Sen Maten? Enhen. Ou gen lontan depi ke yo pa wè w nan zòn ri Sen Maten. Bon, e elèv la kapab di sa, men moun bò lakay mwen toujou wè m. Non, m ap reprann. Ou gen, se pa ke yo pa konnen w nan zòn nan, non. Men ou gen kèlke tan depi ke yo pa wè w souvan nan zòn nan. Tandike ou di m se la w rete. Bon, mwen toujou la, mwen toujou la, m pa ka konprann kòman moun fè pa ka wè m. Non, e sa wi, sa vle di ke ou konn la se vre, men ou gen kèlke tan depi w pa stab nan zòn nan, depi w pa abite nan zòn nan.